bonjou, bonswa tout fanatik mwen yo. Mwen di welcome, welcome back nan YouTube channel mwen an, Lovely Channel God. Mwen di welcome, byenveni pou menm k ap gade channel la pou la premyè fwa. Si se ti videyo sa fè w tonbe sou Lovely Channel God, pa bliye peze ti bouton klòch la ki di konsa ou va subscribe avèk mwen, ou va jwenn notification a chak fwa m poste yon bèl ti videyo. Ebyen, maten sa, aprèmidi sa, m ap di w konsa, byenveni ankò nan lòt pi bèl videyo m pote pou ou menm. Ebyen, kisa m pote pou ou nan ti videyo sa? Sa vle di pou ou menm ki t ap mande pou Sister Lovely pandan kowonaviris la ki fè nou pa t janm wè m te poste, ebyen ou va sezi tande ki rezon Sister Lovely fè li pa t janm poste. Ebyen, sa fè m pa t janm poste, frè m avèk sè m, zanmi m k ap tande m, se paske Bondye te beni m avèk de bèl ti pitit, de bèl zanj, ki vle di twin nan mo kreyòl nou an ki se jimo, yon fi, yon gason. Bondye beni m avèk yo. Se sa k fè m pote ti videyo sa a pou m di w ke sister nou Lovely Child of God, men avèk kisa Bondye te beni m, avèk de bèl zanj, de bèl timoun. Ebyen, ou menm k ap gade ti videyo sa a pou la premyè fwa, ou menm ki pa ka anfante, ou menm tout sa w ap mande Bondye li poko reyalize. Petèt avèk pasyans, priye, rete ak lafwa, yon jou, jou pa w la gen pou rive. Menm lè li pran 10 an, 5 an, 30 an, frè m ak sè m, jou pa w la gen pou l rive. Lè w pa t espere a, lè w pa t panse a, Bondye ap aji. Ebyen, se ti kout videyo sa m pou di w, Bondye ap aji pou ou nan moman fènwa w la. Bondye ap ba w pitit la nan moman fènwa w la. Bondye ap seche dlo nan zye w, pandan nan menm dlo ap koule a, nan menm moman Bondye ap mete yon lajwa sou lavi w. Ebyen, se sa fè nou pa t wè sister nou, Lovely Child of God. Bondye te beni m ak yon pi bèl ti pitit. Ebyen, pandan kowonaviris la, ou menm ki pa t wè, mwen di w mèsi pou ou menm ki te ap mande Sister Lovely, apa ou, èske ou oke? Sa k ap ekri m, rele m, mande m Sister Lovely, why ou pa janm poste? Ebyen, sister mwen, cheri doudou mwen yo, men sa fè m pa janm poste, Bondye beni m, Bondye ap ogmante nan fanmi an. Nou te 3 nan fanmi an, ebyen Bondye vin mete 2 ankò, fè nou 5 nan fanmi an. Ebyen m di Bondye mèsi, paske li te fè nou fè yon bèl delivrans, nou te delivre byen, tout bagay pase anfòm, e m di Bondye mèsi. Ou menm, jou pa w la gen pou rive, pa dekouraje, Bondye ap aji pou ou menm, e m ap kenbe w nan lapriyè, e m konnen yon jou, Sister Lovely va ede w bay Bondye glwa, va ede w danse pou nou di Bondye fidèl, Bondye reyèl. Ebyen, se ti videyo sa m poste pou nou, pou nou di konsa ke se Bondye ki te beni m ak de bèl ti pitit. Ebyen, sister nou Lovely ap pote bèl ti videyo pou nou ankò. Ebyen, pa bliye peze ti bouton klòch la ankò, kite yon kòmantè, di sister nou Lovely ou bèl, ou Bondye fè w bèl, Bondye fè w klere. Kite yon ti kòmantè, ankouraje travay la kapab fèt. Kite yon like, kite yon kòmantè, pataje ak yon fanmi pou fè pati fanmi Lovely Child of God. Mwen di nou mèsi, mèsi pou nou ki deja fè sa, ou menm k ap fè sa, mwen di w Bondye p ap manke beni w, Bondye p ap janm sispann jete benediksyon sou fanmi. Ebyen, n ap rewè ankò nan lòt pi bèl videyo ke nou va pote. Ebyen, Bondye beni w avèk tout fanmi w. Bye bye.